mande pèp mwen an soti. Si yo pa soti, tout bagay fini. Lè sa e p ap fòt mwen. Tout bagay fini, anyen p ap kab fèt. Fòk nou soti, fòk nou pa pè. M ap voye yon lòt mesaj pou mesye k ak zam yo, mesye yo rele Viv Ansanm yo. Nou pa ènmi w Viv Ansanm. Nou pa gen pwoblèm sa, nou pa panse w se ènmi nou. Nou panse ou menm tou, ou se viktim sistèm nan. Vire tèt zam nan, pwoteje pèp la, fè pèp la soti nan zòn ou an, pwoteje pèp la. E leta p ap janm bliye sakrifis la ke w fè a. Batay pou pèp. Mesye Guy Philippe, antanke, etan done ke w di tout moun, tout Ayisyen dwe parèt kò yo, èske ou menm tou w ap parèt kò w? Èske ou menm tou w ap pran lari an tou pou akonpanye yo? Konbyen Ayisyen nan vi w, e ann di nan dènye 40 an sa, ki fè plis sakrifis pou Ayiti ke mwen? Konbyen Ayisyen ki pran de pozisyon ekstrèm tankou jan m pran avèk lavi m tout tan pou pèp mwen e pou peyi m? Konbyen Ayisyen ki defye tout bagay? Konbyen? M ap toujou la, jan m sot di w la, pou m sèvi peyi m. Pa nan bon moman. Nan move moman, m ap toujou la ak pèp mwen. Lè pou m defye loksidan, m ap defye l. Lè m defye gwo towo yo, m ap defye yo. Depi m konnen sa m ap fè a se nan enterè pèp mwen. Wi, m ap toujou la pou m sèvi peyi m. Mesye Cherizier, ou pa, padon, mesye Guy Philippe, padon, ou pa reponn ak kesyon an. Èske w ap akonpanye pèp la, donk, premye oktòb sa a nan lari a? M p ap kab ba w yon repons a kesyon sa a. Trè byen. Nou respekte sa. Kijan m ap akonpanye pèp la? Kote w vle m akonpanye pèp la? Èske w konnen ke tout sistèm nan, tout oligak yo, tout sistèm nan, tout gwo anbasad yo, ou konn premye tagèt yo, se fout mwen yon bal nan tèt mwen? Mwen sot deyò pou n genyen yon batay. M pa sot deyò pou m vin fè bravad, pou m fè moun plezi. Nou vini pou nou genyen e pou nou asire n ke Ayiti gon gouvèneman ki pral panse a Ayisyen, ki pral viv pou Ayisyen, ki pral aji pou enterè Ayisyen. Donk se devwa m pou m asire m ke nou rive kote m di pèp la m vle mennen l. Se devwa m pou m asire m ke m ret an vi tou pou m sèvi peyi m. Sa pa vle di m p ap deyò non, m ap deyò. Men m pa kab di w ki kote m ap ye, ki jan m ap ye, kisa m pral fè. Alò, jisteman.